Hello, kòman nou ye? Jodi an m pral montre nou kòman pou fè lèt kondanse. Ou bezwen 2 engredyan sèlman. Ou bezwen lèt, lèt galon oubyen yon lèt bèf. M ap bezwen 4 kòp lèt. Oh, oh. 1. M ap bezwen 4 kòp lèt. Si w ap fè 2 kòp lèt sèlman, w ap mete yon kòp sik. M ap fè 4 kòp lèt pou 2 kòp sik. Li byen fasil pou fè lèt kondanse. Lèt kondanse a, se sa nou konn di ki rele lèt Nestlé oubyen m pa konnen jan nou konn rele l Ayiti a. M bezwen 2 kòp sik. Nou wè? 2 kòp sik pou 4 kòp lèt. That's it. E sa sèlman w bezwen pou fè lèt kondanse an. W ap brase l nèt jiskaske li vin ba w lèt kondanse a. Si w pa brase l like konstamman, li ka vin brile nan men w, li p ap sòti jan pou l ta sòti a. M ap keep going, brase l konsa jiskaske sik lan fonn, jiskaske li vin redwi, epi m ap vin montre nou kòman l ap sòti. Se pandan m ap brase l konsa, epi w ap wè li vin ap, w ap wè koulè l ap vin chanje, l ap vin chanje jiskaske pou l bon, epi m ap montre nou kòman l ap sòti. Ok. Nou wè kòman l vini? Lè l vin redwi an, li vini, men kòman l vin vini. Kounye a m pral vin kite l frèt. Apre sa m pral montre nou lè m vide li kòman l ap sòti. Paske kounye a la li poko frèt. Se konsa, lè w bezwen fè yon lè kondanse pou kont ou, espesyalman si w Ayiti, ou ka achte lèt bèf, ou ka fè l avèk lèt evapore tou. Sa nou rele lèt kanasyon yo, ou ka fè l avè l, epi ou fè l, l ap sòti, l ap fèt pi vit ke sa, paske sa ap pran nenpòt, prèske nenpòt 40 a 50 minit pou l vin redwi konsa. Ok? Talè m ap montre nou lè m vide li kòman l ap sòti. Vwala guys, men kòman m pral montre nou kòman ke li sòti, nou wè. Vwala, èske nou wè? Ou ka fè lèt kondanse ou pou kont ou. Si lè w fin fè l lan, ou ta wè li yon ti jan, èske nou wè? Si lè w ta fin fè l la, ou ta wè l gen ti kras ladan l, ou menm ou ka pase l pou kont ou nan yon ti twal ki fen, oubyen nan yon paswa ki fen. Ok, ou tan w fè manje w lakay ou, tan ou an sekirite, ou konnen sa w ap manje a. Èske nou wè? Mes amours, pa bliye like paj la, subscribe, share. Ok mes amours, see you nan lòt videyo. Ciao ciao.